Bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de lè ou pral gade videyo a. M di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ak chanèl la e moun ki fenk abòne ak chanèl la, m di nou mèsi anpil e m swete nou yon kòdyal byenvni. E m ap fè tout sa ki depann de mwen pou m fè ke nou pa regrèt dèske nou abòne ansanm avèk chanèl la. Jodi a, m pote yon videyo pou nou konsènan moun k ap soufri ak maladi fibwòm. M gen plizyè moun ki ekri m sou Facebook ki mande m remèd pou moun ki ap soufri ak fibwòm. Ebyen, m fè le nesesè, jodi a m pote videyo a pou nou, pou nou kapab jwenn yon solisyon ansanm avèk maladi fibwòm. M ka pale w yon medikaman natirèl pou w bouyi, pou w fè oubyen pou w konpoze, men mwen menm mwen pa ka geri w, m ap mande w mete konfyans ou nan Bondye, paske Bondye li se li menm sèl ki kapab geri. Touswit, kisa w ap bezwen pou w konpoze remèd natirèl sa? W ap bezwen lay, men li lay vyolèt sa w ap bezwen, oubyen si w vle konpoze l ak yon lòt tip de lay, ou kapab konpoze lay blanch oubyen ki ke se swa. Men si w vle remèd la plis efikas, ou kapab fè l ansanm avèk lay vyolèt sa. W ap bezwen lalwa. M pa gen anpil lalwa paske li difisil pou m jwenn lalwa nan zòn kote m ye a. M vini ak sa yo pou m ka montre nou kòman pou nou fè remèd la. Epi w ap bezwen jenjanm. Men ni jenjanm. Epi w ap bezwen myèl. Myèl. Aprè sa, w ap bezwen yon bokal kristal pou w kapab fè remèd la. Epi avèk dlo. M pral ban nou yon ti kout eksplikasyon sou pwodui sa yo ke n ap bezwen an. Nou gen lay la. Lay se yon antibyotik ki kapab bese to kolestewòl. Li bon pou enfeksyon e anpil lòt viris. Sa se pou lay la. Nou gen myèl la. Myèl se yon antibakteryen, anti-enflamatwa, anti-oksidan, li anti-kansè tou. Nou gen lalwa. Lalwa li bon pou òganis. Lalwa se yon detoksifikasyon, li konbat èpès vajinal. Nou gen jenjanm. Jenjanm bon pou andirans ni bò kote fi, ni bò kote gason. Li bon pou apeti, li anti-enflamatwa, antibyotik tou. Kounya m pwal kale lay la, m pwal kale jenjanm lan, m pwal kale lalwa. Aprè sa, m ap tounen pou m montre nou kòman pou nou konpoze remèd k ap ede nou ansanm avèk fibwòm. Bon, kounya m tounen pou dezyèm pati, m fin prepare engredyen mwen. Nou ka wè la m fin kale lay, m fin rache lay la, m fin rache, m fin rache jenjanm lan. Kounya m ap mete yo nan bokal la. Pou nou ka wè sa m ap fè a, m ap mete yo nan bokal la. M jis fè demonstrasyon an pou m montre nou kòman pou nou fè remèd la, paske mwen menm mwen pa gen maladi a, mwen jis fè li pou m montre nou demonstrasyon an. Lè nou fin rache yo, nou mete nan bokal la, kounye a nou pran, m te deja mete. W ap mete lalwa sou li. Ou mete lalwa sou li, kounye a ou pwal mete myèl la sou yo. Kounye a ou pral mete yon ti dlo ladan. Ok. Mete ou fin mete dlo a, kounye a ou pral vire l pou tout engredyan yo kapab mele ansanm. Ou vire l. Si w ap fè anpil, w ap bezwen yon tas, yon tas myèl, epi w ap bezwen yon lit dlo. Si w ap fè l anpil. Men mwen, m jis fè demonstrasyon an pou m kapab montre nou kòman pou nou konpoze remèd la. Bon, kounye a ou vire li, w ap bouche bokal ou. W ap kite remèd la repoze pou 15 jou. Se sou 15 jou w ap ka itilize li. Pandan moman w ap fè 1 a rive a 15 lan, ou p ap bwè dlo glase, w ap bwè dlo tyèd. E kòman w ap itilize remèd la? Silvouplè, chak maten lè ou leve, w ap pran yon tas dlo tyèd, w ap mete yon kiyè remèd la ladan l epi w ap bwè. Aswè lè ou pral dòmi ankò, w ap fè menm bagay, w ap pran yon tas dlo tyèd, w ap mete yon kiyè ladan l, epi w ap bwè, w a ban m rezilta ak fibwòm nan. Mèsi paske ou pral share videyo a, ou pral like, ou pral kòmante. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao.